a sa epi konferans lan, paske lè a sanse rive pou n ale, men sa ta pa gen devwa nou pou dyaman tala pou nou pa ta fè l prezante l avèk laprès ki la answa, e ta di kèlke mo, kèlke mo an kèlke sòt, e paske nou konnen nou gon piblik ki la, e nou konnen Dyaman se yon moun ki gen anpil potansyalite, sitou nan zòn pa fè moun, e misye, jan nou konnen l deja, se yon dyaman. So, Dyaman, kòman nou ye? Kòman nou ye, Dyaman? E kòman ou santi w lòske jodi a ou twouve w nan vil Pòdepè, nan depatman Nòdwès answa? Kòman ou santi w, Dyaman? Salut bonswa chak grenn moun ki branche la. M santi m alèz nan vil Pòdepè. M vle rete nan Pòdepè tou. Oh, ou anvi rete nan Pòdepè? Ti John gen ap koupe sa wi. Koupe sa, koupe sa, Ti John. Kisa k atire w menm? Paske Pòdepè byen akeyi moun yo. Oh yes, oh yeah. Ti John. Oh my God. So, ou santi se Pòdepè ou ta rete? So, ou santi, Moun Pòdepè koupe sa. Èske ou santi Pòdepè ba w yon akèy ki yon ti jan diferan pa rapò avèk tout lòt kote ke ou pase deja? Èske ou santi se diferan? Akèy Pòdepè a espesyal. Se yon bagay espesyal? Se yon bagay espesyal. Vwala. Epi sitou a sa la. E m vrèman kontan, Dyaman, e pou deklarasyon sa ou fè. E ankò yon fwa, Nòdwès answa kontan wè ou. E aswè a kisa moun yo ka atann de ou? Bon, aswè a, vin danse. Vin relax. Vin danse, vin relax, vin bay plezi. So, ou pote bagay pou nou? Wi. A ben, son plezi la. Ou pa di ou pat bravo? Bat bravo, bravo, bravo. Enteresan, m panse sa va, m pa konnen lè kèl èske n ap set up la, paske mwen menm, an swa, m santi nou pale de tou e de ryen. Nou remèsye tout moun, m panse ke nou kontan pou ke nou te la vrèman nan moman sa. E moun Pòdepè fyè de.